Gwo bonjou, gwo bonswa pou ou zanmi m. Nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Pa bliye ou sou chanèl paw la, chanèl Info Voyage TV. E sou chanèl sa nou tou nou pote pou ou tout enfòmasyon ki kap oryante w osijè de vwayaj. Pa bliye abòne avèk nou epi pataje videyo nou yo pou chanèl la kapab agrandi e jis nou kapab jwenn plis enfòmasyon nou pote pou ou. Nou vin fè yon ti pale ansanm avèk nou maten an jis sou kesyon e viza imanitè nan OIM. Pa bliye, e depi semèn pase, depi mwa pase m gen plizyè zanmi k ap rele m, k ap mande m kisa k ap pase, ki enfòmasyon m genyen osijè de viza imanitè, èske OIM p ap bay viza imanitè ankò ane a? E mwen te toujou pale ansanm avèk zanmi sa yo pou m te kapab fè yo wè de limyè ke OIM, sa k vin bay OIM yon ti ratman nan kesyon randevou pou viza imanitè yo, se akoz nou konnen apati de depi mwa janvye, depi OIM te bay premyè dat li te anonse li t ap bay randevou yo, bon, li te vin rate, pa t gen moun ki te ka pran randevou. Depi lè sa a tou, peyi Dayiti li menm li vin nan kaskèt chinwa. E bagay yo te vin pi difisil, bagay yo te vin pi mangonmen, sa vin pèmèt, mi nou nan mwad me, nou pral antre nan mwad jwen, e OIM ponkò soti yon nòt pou fè konnen kilè k ap genyen randevou imanitè. E sa bay anpil moun kalkil, y ap panse èske OIM p ap bay randevou ankò. Men pa bliye, zanmi, zanmi m, Ayiti ap travèse yon kriz ki trè fò nan moman sa a, li pa gen estabilite. Men nou menm, kisa nou di? Nou toujou di ke nou konnen OIM li menm l ap bay randevou kanmenm. Sèl sa n ap fè, n ap priye Papa Bondye pou peyi a kapab gen yon estabilite, paske lè OIM te bay randevou depi mwa janvye, li te di li t ap bay randevou, men malerezman pa t gen moun ki te ka pran randevou. E jis li te vin di l ap rebay yon nouvo dat, depi moman sa a, pa t gen nouvo dat ki te pibliye, e sa vin pèmèt tou pa t gen moun ki te pran randevou imanitè. Ebyen, sa nou rete ap reflechi nan analiz nou fè, nou toujou rete di, depi peyi a genyen yon estabilite, nou konnen OIM ap bay randevou. Nou pa konnen si l ap bay li nan mwad jwen, nou pa konnen si l ap bay li nan mwad jiyè, men tout sa ke OIM toujou fè lè l pral bay randevou, li toujou pibliye yon nòt. Li toujou pibliye yon nòt, e lè l pibliye yon nòt la, li bay ki dat ki pral gen randevou. E jou sa, menm si anpil moun pa pran, men li te mèt yon grenn randevou, gen moun k ap pran. Mwen pou byen di w, pou jou sa ke OIM te di l ap gen randevou nan mwa janvye a, m pa t pran plizyè randevou, men m te pran yon grenn randevou pou yon moun ki ke m te genyen sou lis mwen. Zanmi, gen anpil moun m tande k ap di, anpil moun m tande k ap di, pral gen randevou imanitè nan mwa jwen an. M pa di w kwè, m pa di w pa kwè, men sèl sa OIM, sou paj ofisyèl OIM, sou Facebook, OIM poko anonse yon nòt ki di men ki dat ki pral gen randevou. Se senpleman zanmi, nou rete veyatif, nou konnen OIM ap bay randevou imanitè kanmenm. Nou pa konnen se te nan jwen an, nou pa konnen se te nan jiyè a. Men avan ane a fini, OIM ap bay randevou imanitè. Si Bondye fè e peyi Dayiti gen yon amelyorasyon selon jan peyi a li menm li ye. Alò kisa nou vle di w nan sa zanmi? Pa koute moun, paske gen anpil nèg, lè yo bezwen fè kòb yo, yo di w ke pral gen randevou. OIM anonse pral gen randevou, men panse lè OIM anonse pral gen randevou, li toujou pibliye yon nòt sou paj Facebook li. Nòt sa a ponkò soti. E moun yo ki ap di nou pral gen randevou a, se petèt yo bezwen pran kòb ou pou yo ba w fo randevou. Nou pa konnen. Men rete veyatif zanmi m. Sa nou kapab di w, OIM li menm, li poko pibliye ki dat ki pral genyen randevou imanitè. Se senpleman sa k ap fè aktyalite. Si ou menm ki gen moun Brezil, ou te antre nan pwosesis regwoupman familyal la. Gen 2 faz regwoupman familyal. Oubyen ou fè pwosesis la isi Brezil, ou fè tout pwosesis yo isi Brezil, epi lè tout bagay fin apwouve, y ap rele w pou al resevwa, pou moun nan al depoze anbasad la nan Hexagon pou w kapab jwenn viza. Lòt dezyèm pwosedimento a se w ap ranpli dokiman ou menm ki Brezil la, w ap voye sou email OIM, epi OIM ap analize dokiman yo epi l ap ba w dat pou moun Ayiti al depoze. Se 2 sa yo ki an fonksyon pou le moman. Men, pou kesyon viza imanitè, OIM ponkò soti yon nòt pou di ki lè k ap genyen viza i randevou pou viza imanitè. E lòt fè nou vle kominike ansanm avè w zanmi m osijè de vwayaj pou soti isit, pou soti Ayiti pou vini isit Brezil. Anpil moun ap moute anpil mòn. Paske nou konnen kisa dominiken ap fè aktyèlman la. Nou konnen nou pa gen moun k ap fè peyi. Dirijan nou yo p ap fè peyi, dominiken ap pwofite nou pou yo fè kòb. Pase anpil ayisyen ki gen viza Brezil la, ki pa gen vòl Ayiti depi mwa janvye ki sot pase la, pa gen vòl Ayiti Brezil nan vòl chatè ki konn ap fèt yo, yo oblije pase Sendomeng. Men, malerezman pa genyen viza dominiken. Dominiken pa ouvri pou bay ayisyen viza. Kisa yo fè? Yo fè ayisyen peye yon sòm kòb ki valè de 1700 a 1800 dola ameriken sèlman pou yo pase nan migrasyon. Sa se abi. Men, on est obligé paske nou pa gen dirijan k ap fè peyi. Se nou, se ayisyen k ap kraze peyi yo, y ap bay lòt peyi opòtinite sou yo. Dirijan nou yo ap kraze Ayiti, y ap bay lòt peyi opòtinite sou nou. Sa vle di nou menm ki anba, se nou menm pèp ayisyen k ap soufri. Sitiyasyon sa a sitèlman grav. Malgre gen anpil moun ki fè y, men yo pran anpil echèk. Moun ki gen kòb yo fè l, menm si yo pran echèk, men depi yo gen kòb, ou bay 1600, 1700 dola ameriken nan èpòt, nan èpòt Sendomeng, y ap kite w pase kanmenm, ou mèt pa gen viza dominiken. Men, depi mwa janvye a tou afè vòl chatè de Ayiti, dirèk Brezil yo, yo te vin kanpe akoz ensekirite nan peyi Dayiti, yo te vin tire sou èpòt la, tout moun konnen sa, e sa ap fè aktyalite nan rezo sosyo yo. Yo te vin tire sou èpòt la, bandi te pran kontwòl Ayiti, ebyen sa vin pèmèt vòl chatè yo te vin kanpe. Men malerez, erezman nou tande ke Sunrise anonse ke li pral fè vòl, e moun ki te gen pou fè vòl chatè yo tou anonse ke vòl chatè yo pral repran. Yè lendi ki te 20 me a, nou kwè te gen vòl, vòl yo repran kòmanse nan peyi Dayiti. Men pou Brezil Ayiti, poko genyen vòl chatè ki fèt. Yo anonse ke yo pral fèt, men yo poko fèt jiska mentenan. Alò, zanmi m, ki pwosesis ou kapab fèt ou menm ki bezwen vwayaje, oubyen ki bezwen yon randevou pou viza imanitè? Ou menm ki bezwen vwayaje, kisa w ap fè? Si ou gen kòb ou nan men w, ou kapab pase pa Sendomeng, men fò w bat pou pi piti fò w gen 2000 dola ameriken nan men w. Konprann, fò w bat pou gen 2000 dola ameriken nan men w, y ap pran 1600, 1700 dola ameriken nan moun nan, nan èpòt la, nan imigrasyon pou pase. Epi pou bat pou jwenn yon moun ki kapab fè rezèvasyon an pou ou, ou menm si w ta gen difikilte pou fè l. Bat pou ta jwenn yon moun ki kapab fè rezèvasyon pou ou, tikè pou ou, de Sendomeng pa Brezil. Si w jwenn yon moun k ap fè l pou yon ajans ke ou konnen ki kapab fè rezèvasyon tikè pou ou, depi w gen kòb ou, ou kapab pase pa Sendomeng, w ap vwayaje san pwoblèm. Gen de posiblite si ou pa ta vle vwayaje nan vòl chatè, ou pa ta vle vwayaje pa Sendomeng, ki te kapab enpeche ou gate anpil kòb, gate 1500, 1600, 2 jiska 2000 dola ameriken sèl pou pase nan migrasyon. Ou kapab fè demann viza Panama oubyen ou kapab fè demann viza Kiba. Men, malerezman, nan moman sa yo la a, depi fen mwa fevriye pou antre mas, avril, me, anbasad Panama, anbasad Kiba yo, yo fèmen. Mwen jis te voye imèl paske m gen de moun m ap fè de dosye pou yo, pou yo kapab ta jwenn viza Kiba oubyen viza Panama. Mwen jis te voye de imèl bay anbasad Panama, li di jiska mentenan ponkò genyen disponibilite pou yo resevwa moun akoz ensekirite nan peyi Dayiti. Men nenpòt lè anbasad Panama li menm li ouvri, oubyen anbasad Kiba li menm li ouvri, ou menm zanmi m ou kapab fè demand viza tranzit Panama oubyen Kiba. Depi w gen viza tranzit Panama, ou kapab vwayaje de nan Sunrise ki fè vòl Panama a Pòtoprens, Panama. Epi de Panama, w ap pran vòl pou São Paulo, Guarulhos. Sa ki pi difisil, se akoz ensekirite yo, anba ensekirite nan peyi Dayiti, anbasad yo, yo arive pa ouvri pou moun pran randevou pou viza tranzit Panama oubyen Kiba. Men a nenpòt moman Bondye ta pèmèt ke anbasad yo ta louvri pòt yo, ou menm ki bezwen viza tranzit Panama oubyen Kiba, ou kapab fè demand viza tranzit ou, epi ou vwayaje de nan Sunrise, de Pòtoprens a Panama e Panama São Paulo. Se mwayen sa yo ki kapab pèmèt ou pa gate 1600, 2000 dola ameriken nan èpòt Sendomeng. Se konsa aktyalite yo ye zanmi m. Ou menm osi tou ki bezwen viza imanitè, rete veyatif, pase a nenpòt moman OIM kapab pibliye yon nòt ki lè k ap genyen randevou. E nou konnen sa k fè OIM poko fè sa, se akoz pwoblèm ensekirite k ap vale teren nan peyi Dayiti, pa gen moun ki kapab pran lari e ou pa ka fin pran randevou a epi pou w pa ka al depoze. Paske m gen moun ke m te pran randevou pou yo, yo rive pa ka depoze akoz ensekirite, yo jis ap rete tann kilè OIM ap anonse yon nouvèl dat pou moun sa yo, paske gen moun ki te gen randevou nan men yo ki pa t janm ka rive depoze depi mwa fevriye, mwa mas, mwa davril ki pa t kapab depoze akoz ensekirite a. Moun sa yo, yo nan doleyans, a nenpòt moman OIM kapab anonse yon nouvo dat pou moun sa yo kapab al depoze. Alò zanmi m, nou remèsye w dèske ou te avèk nou. E se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou sou chanèl paw la, chanèl Info Voyage TV. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi bay yon like e pibliye videyo a pou l kapab rive jwenn plis zanmi e ansanm ansanm nou yonn kapab ede lòt avanse paske nou konnen kominote ayisyèn nan yonn nan bagay nou plis bezwen se tèt ansanm. Nou konnen im nasyonal nou se linyon fè lafòs e si nou mete tèt nou ansanm nou ini nou ansanm n ap avanse kanmenm. Se tèt ansanm ayisyen pa t pa mete ki fè lòt nasyon ap pase nou anba pye men le jou ke ayisyen ta mete tèt ansanm nou se yon nasyon ki fò. Ebyen nou se la nou rete avè w nou salye w nou kapab rankontre ankò nan yon pwochèn videyo. Ke Bondye kapab beni w. Tchaw nou va rewè nan yon pwochèn videyo.